Jan nou wè la, nou toujou wè Ayisyen ki vini soti Ayiti, ki vin soufri isit. Men pafwa nou konn panse Ayisyen yo ap byen viv. Gen moun ki gen fanmi Ayiti. Lè l pa ka voye yon bagay pou li, yo konn panse ke se paske Ayisyen yo di, y ap fè kòb yo pa voye. Men se pa vre. Gen Ayisyen isi k ap kache pou imigrasyon, yo pa gen fason pou yo viv. Donk yo vann nenpòt ti bagay yo te ka vann Ayiti. Men lè n gade gen bagay yo te ka vann Ayiti, pa egzanp kilòt, savon. Yo te ka vann sa yo Ayiti. Men se mwayen peyi nou an, se posibilite peyi nou an pa bay ki fè yo vin isi. Bondye beni w menm k ap gade videyo sa a e pataje l. Ok, e medam kòman nou ye, kòman nou ye medam? Kòman nou trè byen? Nou trè byen gras a Dye. Kòman w ye, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Fon ti pale fò paske pou yo ka tande w, kòman w ye? Mwen anfòm. E m ap pase nan machin nan la, m wè n ap vann bò lari a, donk m di ban m poze nou yon ti kesyon pou m wè kòman bagay yo ye. Donk kisa w ap vann la a? Mwen m ap vann dous, m ap vann manni, m ap vann chèn, m ap vann zanno. Ok, men nou nan Repiblik Dominikèn la, pa vre? Vil isi a kòman l rele? Se Santiago? Nou nan lavil Santiago. E pa egzanp, ban mwen sa yo w ap vann la. Men yo. Ok, konbyen kòb ou vann mont sa? 300 goud. 300 pesos. Wi, 300 pesos. 300 pesos. Ok, kisa w gen nan bokit la? Dous manni. Dous manni. Wi. Kisa k manni an? E pistach. Pistach griye. Wi. Ok, donk, e ki kote w soti Ayiti? E, Okap. Okap. Pa egzanp, lè n ap vann bagay sa yo, lè n ap vann bagay sa yo isit la, èske, mwen Ayiti yo fè bagay sa yo tou, men èske se paske lè nou vin isi a, li rapòte nou plis, oubyen kisa k motive nou, nou fè l isit pito nou pa fè l Ayiti? Bon, Ayiti, bagay yo pa rapòte nou anyen. Se sa ki fè nou tout nou met kò nou deyò. Malgre gen imigrasyon, malgre gen bagay nan lari a, nou oblije. Nou pran lari a lèzaprèmidi paske peyi an nou pa bon, nou met kò nou deyò, n ap chache lavi. Bon, se sa m ta pral di nou tou, paske m tande yo di imigrasyon toujou ap ranmase moun, bagay sa yo, nou pa gen trankilite isit la. Kòman nou fè nou menm pandan n ap vann nan lari a? Ebyen, nou pran ti prekosyon, tankou lematen nou te ka fè ti algo, nou oblije akoz de imigrasyon, nou pa ka soti lematen, nou oblije sa aprèmidi. Paske ou pa gen papye. Konbyen tan ou gen depi w ap viv isit? M gen 2 zan. Kisa k fè w pa gen papye? M pa gen kòb. Men kijan w te fè antre menm? Enben, nan rakèt m te antre. Ok, èske ou pa ta renmen bay nimewo telefòn ou, si yon moun ap gade videyo a, li ta renmen ede w pou fè papye, li te ka ede w? Ah bon, m pa kenbe l pa tèt non. Ok, donk se ou mache nan legliz min m rekonèt ou? Wi. Si gen yon moun ki vle ede w pou fè papye, yo kapab ekri nou, n ap ba w èd la. Enben ok. Pou la glwa de Dye. Pa gen pwoblèm. E ou menm cheri, kòman w rele? Non pa m se Sè Jackie Dorcéna. Ok, moun ki kote w ye Ayiti? Mwen Dèlma 32. Men se nan machin sa w ap vann, avanse, avanse kamera a pou n ka wè. Donk se la w ap vann, e pa vre? Wi. Ou soti Pòtoprens Dèlma 32? Si. Ok, bon m konnen Ayiti, m wè moun yo toujou ap vann bagay sa yo, pa egzanp, m wè li vann savon 7 mirak, gade pou nou. Li vann savon 7 mirak, sa rele, kòman sa rele? M pa konn non l. Men se yon savon pou moun benyen, pa vre? Savon. Ok, la li vann ti chèn, li vann papye, sa e papye pou sèvi nan ben. Li vann kilòt, e l ap vann tout jan de bagay. Men m wè Ayiti yo vann bagay sa yo, kisa k fè se isi a ou oblije fè l ou pa fè l Ayiti? Ou konnen a pwoblèm de pa gen sekirite, nou pa gen prezidan. Nou vini pou nou vin vann, nou vin chache lavi, nou pa ka chita. Ok, nou oblije vann isi a paske Ayiti pa ofri nou anyen. E pafwa gen moun Ayiti k ap vann ti savon yo kidnape l tou. Se sa ki plis pouse anpil Ayisyen, paske nan entèvyou m yo, m toujou jwenn Ayisyen ki di m, donk se pa paske yo pi alèz isi, men se paske Ayiti gen pwoblèm lougawou, gen pwoblèm moun k ap bay kout poud, epi y ap kidnape yo. Men èske ou menm ou te konn konfwonte pwoblèm sa yo ki koz ou vin isi? Wi. Men ou pa gen papye? Non. Nou prèske tout Ayisyen isi pa gen papye? Wi. Men ki. M gen paspò men m poko gen viza. Ok, ou gen paspò men ou pa gen viza. Èske ou gen yon nimewo telefòn ou ka bay? Wi. Ou mèt bay nimewo telefòn nan, moun, w ap jwenn moun ede w fè viza. 849 243 35 06. Repete l ankò. 849 243 35 06. Kèlkeswa kote w ap gade videyo sa a, ou kapab ede jèn ayisyèn sa yo. Paske yo kite Ayiti, yo kite lakay yo. Men lè nou gade nan lari a, y ap vann tout bagay. Donk Ayiti, petèt moun nan gen dwa pa ka fè l paske gen ti pwoblèm lakay nou. Men nou vin la, malgre yo pa gen papye, y ap veye imigrasyon. Si w ka ede yo, kèlkeswa kote w ye, pou moun. M pa bay nimewo m pou w rele m pou w bay èd. Se yon travay Bondye mete m fè. Bondye di m fè vwa Ayisyen Sendomeng yo pase pou li, paske n ap soufri, nou pa gen otorite pou ede nou. Donk si nou ka ede Ayisyen sa yo yon jan pou yo kapab pi alèz nan lari a. Men m panse ke si w te gen papye, e pa sa w t ap vann? Ah wi, nou te ka vann lòt pi gwo bagay toujou. Pa egzanp, si w te gen papye, kisa w t ap vann? Ah, m t ap vann pi gwo komès toujou. M t ap gen bourèt, m wè se ti bagay m pote nan men. M t ap gen gwo bourèt an m devan, m t ap degaje m nan lari a, m t ap soti lè m vle, kon yon lè m t ap al lakay mwen. Ok, e yo mache ansanm, sa vle di gwo madam lan pa sonje nimewo telefòn li, men li menm li sonje pa l la. Donk, Nou menm nou yon sèl kote nou ye. yo ansanm. Men nenpòt moun ki ta vle bay yon èd pou yo, ou menm ou gen paspò, li menm li pa gen paspò. Donk pou li menm li ka fè paspò l, pou li menm li ka met viza. Ok, men mwen menm m pwomèt nou, mwen menm nan pati pa m, menm si se pa jodi an, m ap ede nou, m ap chèche jwenn nou, paske m konn kote m ap jwenn nou kanmenm. M ap bay patisipasyon pa m. Ok. Padon? Lè w retounen ankò, m ap ba w nimewo telefòn pa m lan lè w pase lòt. Ok, ou menm m ap ede w fè paspò, m ap ede w fè paspò pa w la, m ap ede w fè paspò an. Li menm li deja avanse paske l gen paspò, se viza l bezwen. E nou ta bezwen pou kèk moun ede l pou l met viza. Men mwen menm, m pran chaj, m ap ede w fè paspò. Enben, ok, mèsi. Kisa w di Bondye pou sa? Bondye beni w. Amèn. Di alelouya. Alelouya. Ok, ok, nou mèt ale. E, m ta renmen achte yon bagay nan men nou, èske nou dakò m achte? Oh, si te ka achte sèvis. Ok, ok. E, ok, bon, m ap ba nou yon ti kòb pou nou bwè dlo, m pa bezwen achte. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Bondye ap beni w. Bondye beni w. Bondye beni nou. Donk, menm si nou soti nan lari a, toujou lapriyè pou Bondye kapab beni biznis lan pou nou ka toujou vann, dakò? Mèsi, al ak Bondye. Ok, sa va, pa gen pwoblèm. Jan nou wè la, nou toujou wè Ayisyen ki vini soti Ayiti, ki vin soufri isit. Men pafwa nou konn panse Ayisyen yo ap byen viv. Gen moun ki gen fanmi Ayiti, lè l pa ka voye yon bagay pou li, yo konn panse ke se paske Ayisyen yo di, y ap fè kòb yo pa voye. Men se pa vre. Gen Ayisyen isi k ap kache pou imigrasyon, yo pa gen fason pou yo viv. Donk yo vann nenpòt ti bagay yo te ka vann Ayiti. Men lè n gade gen bagay yo te ka vann Ayiti, pa egzanp kilòt, savon. Yo te ka vann sa yo Ayiti. Men se mwayen peyi nou an, se posibilite peyi nou an pa bay ki fè yo vin isi. Bondye beni w menm k ap gade videyo sa a e pataje l.